Non, nou chak ap gen taktik pa nou. N ap parèt menm jan. Ebyen m byen di wi, men m ap fè kouvèti pa m nan. Yo, nou chak pral yon jwè sou tèren an. Nou p ap travay pou menm bagay. W ap defann, m ap atake. Enben pa gen pwoblèm. Sa m di w la? Yeah. Imedyatman nou bon sou misye, tout bagay nan. Yo, men fò n fè sa wi, paske mwen menm fanm nan wi. Sa pa vle di pou e blòdè mouri kòmsi m ap jere w menm ou p ap jere m non apa. Oh, m ap jere w monchè. Wozo, lòt semèn nan mwen met bagay. Ou vin fè m pale la menm yon sexy ou pa achte pot mwen bagay. Non men lè vire n ap tou vire men. An nou tou moute menn. N ap tou moute? Yeah. Epi ou konn sa w ap fè? Pita, tcheke m lakay la, m ap kite yon bagay pou ou. Menm si l pa anpil, men w ap jwenn yon bagay kanmenm. Yo! Men m vire men. Tcheke w lakay ou a? A bon m di w tcheke. Ou konnen mwen, a pa pase m frè. Ha? Sa w ap fè m la menm? E mwen ki di w m ap jere w monchè. Chalè non. Yeah, yeah. Shit. Pwazon piti la, nou gon gran tòk atè an la. Oh! E pa misye? Gad! Mwen la tann misye. Oh, m pral touche misye la. Yo, yo, kouzen, alo. Alo, men. Oh, avanse, monchè. Yo. Kouzen, granm maten sa, yon solèy cho konsa, men ou gon ti chemiz a flè ou met sou ou. Ebyen, aprè m di yo, e papa. Oh. Yo, mare sou mwen, men. Mare sou ou? Kote sa yo mare w, men? Kòman? Bon, se pa la bon, mwen apiye, men. Apiye, monchè. Yo men mwen, men. Yo, sa k gen, ou gen kòb? Ah, ki bagay kòb sa menn? Sa w ap di yon bagay, di m li menn. Yo, mare kòb sou mwen. Yo, ou konnen nèg blòk lan mi, enfòmasyon m se enfòmasyon kòb yo menn. Gen bagay enpòtan m te ka di w antanke ti jèn mwen k ap sikile nan blòk la, m santi w pa sou anyen. Kòman menn? Kòman? Kòmsi ou di m enfòmasyon, enfòmasyon kòb yo ye. Wi menn, enfòmasyon kòb yo pa sou anyen. M gentan yon ti jèn dòdò e wè la m gentan ba w respè w. Sa vle di, m ba ou l ankò. Se wè gen kèk bagay m ap di w, pa bagay m ta dwe di w non, menm ke m pa konn wè m ap pale avè w. Sa ye la. Men w pa ka vin bese pase m nan jou. Kisa w pa. Pou ta di w frè, zòn sa pa bon menm, e pa zòn pou w ap mache konsa, jan m wè w vay ke vay la la non apa. Yo ban m di w menn. Ayiti m ye menn, e nan peyi m ye menn, m ka mache jan m vle papa. Si e nan peyi w ye? Men sa m pa natif natal menn. Ayisyen m ye papa. Ok, sa vle di depi w sou teritwa sa baz. M konnen Ayiti w ye, m gentan konn Ayisyen w ap pale kreyòl la. Men m di w kòmsi zòn nan pa bon menn, zòn nan pyeje. Ah men ok, de tout fason mèsi menn. Non men sa k genyen. M gen enfòmasyon pou ou, men w pa gen kòb. Ayiti, e te m ap di monchè, bon, e konsa m pral di, jere m yon ti bagay sou ou. M pa gen kòb, bon m di w m pa gen kòb bro. Kwè la, m serye, yo pa ban m manti men. Ti fanm ki anba a k rele Kimi an menm. Yo di m yo k ap vire a manzè a, ou pa bezwen etone monchè. Yo di m yo k ap vire a manzè menn. Kòman sa menm? Kiyès ki di w bagay konsa? Kiyès ki di sa? Bon, m te wè w avan k ap fè pil womans a manzè. Pa yo di m, m wè. M wè yo k ap vire a manzè. M te wè w ap fè pil womans a manzè. Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Ti madanm ou? Wi, madanm. Mwen renmen l anpil. Franchman. Se. Bro, sa w pa konnen pi gran pase w wi menn. Sa w ap di konsa menn? Serye wi menn. Wè franchman, si w te konn kote w foure tèt ou la baz, nan kraze. Ou t ap fè, ou wè, ou t ap fè bak pa dèyè. Tout bak e pa dèyè yo konn fè. Ah bon, wè, tèlman ou al antrave tèt ou yon kote w pa t menm bezwen ale. Yo, sa w ap di a w konnen l menn. Si m konnen l, ti fanm sa, m pa pale fò. Ti fanm sa pa bon fanm li menm non menn. Kòman l pa bon fanm nan? Bon raje gen zòrèy m pap pale fò. E avè m w ap pale monchè, w pa bezwen pale fò tou men avè m w ap pale. Tande mwen, yon zòn kamera wi frè. Zòn sa w ye la wè, gad nan tèt ou w ap wè. W ap ban m afè w. W ap fè trip kounya. Yo, ban m pale bagay serye menn. Wè ti fanm sa? Dèyè wè, fò w gentan wè ou menm ki nèg kòmsi ki jis dèyè m pa konnen nan lakou Senpetchò w soti, m pa konn kote w soti a. Ou wè jis ou menm l al pran bay ki nèg nan zòn nan ki t ap pran l. Sa k fè sa menm? Kòman ti bagay sa? Manzè gen pwoblèm menn. Sa l genyen? Manzè pa gen pwoblèm menn. Men manzè pa chich. Men, Bib la di l menn. Bib la di l ou pa dwe chich menn si w ap manje yon moun ki merite menn w ap ba l manje menn. Men nan ki sans ou vle di sa w di a l pa chich la menn? Non, men bon, jan m wè l ap ba w manje a la, enben, e pa sèl ou k merite manje l ap ba w a, e pa sèl ou l ap bay manje sa non. Plizyè blòdè k ap manje. Ban m di yon ti pawòl menn, yo. M panse n ap kwaze yon lòt fwa, ban m ale menn. M panse n ap kwaze yon lòt. Epi oke, mèsi menn. So, de tout fason m di w mèsi. Yo, kenbe sa m di w frè bay verite m ap pale wi menn. E pa di m di w pa bay verite non menn. Yo, wè fanm sa, m pa konseye w damou l. Ban m ale, ban m ale. Wè si w vle, mete m travay pou ou. Pou m moutre w ke fanm sa pa bon fanm. N ap gentan pale yon lòt fwa. Kenbe sa m di w fò wi. Mete m an pratik. Pa chalè non. Antouka. Antouka, misye genlè tèti, men. Tout sa m di misye, misye pa ka konprann, men. Se yon ti jan ridikil nan panse li. M ap still toujou met gran, gran tòk, men. Sa k genyen? Pa mafya m ye, m pa ka bon sou misye a. M lage pye m, papa. Anfòm wi menn. M santi w gen yon ti pwoblèm. E pa yon ti pwoblèm mwen gen, mwen gen yon gwo pwoblèm. Frè pa m, ou gen gwo pwoblèm. Ou pa konnen ke Jezi anwo nan syèl la ka rezoud tout pwoblèm pou ou frè pa m. Monchè, wè pwoblèm mwen gen la, m pa rete kwè se kesyon de Jezi w ap vin pale m la. Mon frè, m pa konnen sa w, m pa konnen. Sa m ap di w sèlman, pwoblèm mwen genyen an, Jezi ka rezoud pwoblèm fanm pou mwen? Bondye ap rezoud pi gwo pwoblèm pou ou. Pwoblèm lan se lavi etènèl l ap ba ou, lavi ki p ap janm fini an. Monchè, se pa pwoblèm lavi m gen la, paske m ap viv, oke? Pwoblèm, oke, m ale. Aksepte Jezi tande frè pa m. Ah, m ale. Frè pa m, Bondye ap sove w tande. Aksepte Jezi tande frè pa m. Manzè pa yon pwoblèm, men manzè sa chich. M pa pale, ti fanm sa pa bon fanm menm, menm, menm. Alo? Wi, kote w ye la? E ban m di w. Ok, kote nou konn abitye rankontre an, so m ap tann ou la kounye a pou vin kote m. Ya, kote nou konn abitye rankontre an. Ya, m ap tann ou kounye a, ok? M ale. Men cheri sak pase? Ok. Sak pase an, se pou li menm m rele w la. E se pa yon bagay ki vrèman grav non. Men li etone m. Paske m twouve sa biza pou m ap mache pou moun kanpe m sou wout mwen koz de ou menm. Kòman sa moun kanpe sou wout ou koz de mwen? Ou pa nan plas mwen, ou pap konprann. E yo just ap esplike m yon pil vye bagay de ou. Men non, èske w nan fason sa? Men ki fason cheri, se ou pou di m kòman m fè konnen. M pa vini pou m fè pil literati ni pou m vin fè bri. Jis m ap di w sa yo di m nan jan yo di m li. Se pou sa m rele w, ok? Men sa yo di m. Jenòm nan fè m konnen se pa san rezon ki fè w a chwazi pran m kote w pran m nan, nan zòn mwen ye. Oh, kiyès sa ye? M pa sonje non l, ok. Li pa di m non l tou. Li pa di m non l. Li di m konsa, se paske nan zòn ou, sa ou pa ka jwenn nan zòn ou paske e kòmsi tout moun nan zòn nan, jan l pale a, e kòmsi tout konnen w, tou sa yo. Men si m nan zòn nan, sa ka rive moun nan konn non m pa sa pa, se pa vle di pou m rekonèt pou sa. sa non. Men èske w pa konnen nan zòn ou an te renmen avèk anpil jèn gason? Men non, m pa t ap rann yo sèvis sa. M pa t ap janm renmen ansanm avèk yon moun bò lakay mwen. E ban m di w, si w pa fason sa vrèman, rete konsa. E paske pa gen yon moun ki pafè. Pa gen yon moun ki fèt tou sen, leve sen, tout li rete konsa. Donk ou gen dwa fè yon bagay. Men sa m ap di w sèlman, si w te fason sa vrèman, m ap mande pou w chanje. Paske si se pa sa, li p ap bon pou mwen. M vrèman pa ka konprann sa w ap di m. M di w m pa rekonèt moun yo, yo jis di w yon bagay epi w ap di m ou pa kwè, men jan w moute sou mwen la kòman. Ok. M pa t vini pou m te vin fè bri ni fè deblozay, ok. Men m te just vini pou m te konnen vrèman kòman sa ye. Just pou w esplike m, ok, ou di m ou pa konnen paske si w pa t sa vrèman. Sa vle di sa yo di w la gentan koz ou chanje ansanm avè m pou sa? M pa chanje, ok, m pa chanje, ok, ok, ann ale. Ok.